Rivyè Masak pran sous li lakay nou ann Ayiti. Li fè yon ti pase lakay li, faw! Pandan l fè yon ti pase lakay li a, l fè 11 priz sou li. Nou menm, l ap koule, l al jete nan lanmè a, nou fè zewo priz sou li. Epi sa pa deranje. Sa pa deranje. Kite, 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 kite konpa mache. Enben konpa fò l fè yon kanpe. La jodi a pou n danse. Sa vle di se pou n travay. Fò peyi sa jodi a, yon moun ki deside vin pran pouvwa nan men moun sa yo k ap gade m la, ou gon sèl chwa. De jou ou pran l nan jou w ap kite ay travay. Sa vle di peyi a, jodi a, Nòdès, Nò, k ap gade m la, mwen menm mwen di nou, Klèman, sa k sot di a, m pran angajman piblik, e minis lan la, m tou di l sa, m mande ke pou ranfòse komite sa k gen la a, e m felisite yo, si nou rive mete dlo sou prèske 40 a 50 mil ekta tè nan zòn nan, ou menm k ap gade m la a, k ap travay nan Plèn Mawo, k ap travay Dayabonn, k ap travay, ki pa menm konprann lang patwon k ba w travay la ap pale, w ap ka tounen lakay ou pou vin travay sou tè nan plèn Maribawo, pou vin travay sou tè gad Salin, sou tè Meyann, sou tè nan Malfeti. W ap ka tounen pou vin travay sou tè nan Kayès, sou tè Kapèt, sou tè nan Limonad, nan Kadouch, w ap ka tounen pou vin travay.